mwen genyen yon bilan ki vizib, kote tout moun kapab konstate. Paske mwen menm antanke edikatè, kèlkeswa kote m pase, m gen bilan. Dabò, nou kapab konstate sur le plan physique, se pa konsa batiman an te ye. Ni de l'extérieur, ni enteryèman, nou menm, nou arive mete yon lòt imaj, ok, nan lekòl la. Dezyèmman, anvan m te rive, an oktòb 2020, si w te pase, yo te mande w ki kote Lekòl Nasyonal Repiblik Dèzetazini ye, yo pa t ap konnen. Petèt yo t ap di w, e pa lekòl Magali Jòj la oubyen lekòl Madan Zamò. Paske ou t ap parèt deyò a, ou pa t ap wè Lekòl Nasyonal Repiblik Dèzetazini. Ou te kapab wè Lekòl Repiblik Dèzetazini. Lè sa a, ke moun ki te nan tèt li a, li te fè yon enstitisyon prive pou l te regle pwòp zafè pa l. Donk, se avèk arive m nan tèt lekòl sa a, kote ke nou mete imaj Leta. Lè w parèt, ou wè se lekòl Leta k ap sèvi popilasyon de la zòn, ou wè Lekòl Nasyonal Repiblik Dèzetazini. Imaj Leta. Twazyèmman, lekòl la, sur le plan disciplinaire, donk tout moun te konstate pa t gen sa. Nou konnen ke il n'y a pas de l'école sans la discipline. Arive m nan tèt Lekòl Nasyonal Repiblik Dèzetazini, donk nou mete de la discipline. Elèv, timoun yo pa ka vin lekòl wè kote yo san ne nan tèt yo kòm tifi, e kote ke ou wè timoun nan li nan sizyèm ane, men gwo makiyaj li, lè w parèt ou pap menm wè si se yon elèv, ok. Donk nou menm, nou arive mete de lòd nan lekòl la. E katriyèmman, nou arive kreye espas pou ke jèn yo, m kapab di aprè sa k rele savwa la, nou fè yo ba yo lòt savwa, savoir faire, e nou kreye des activités culturelles. Pa egzanp, se pou la premyè fwa nou te òganize, depi lekòl sa egziste, la première édition foire à la découverte des talents ke nou te fè le 30 avril et le premye me 2020. Answit, se pou la premyè fwa depi lekòl sa egziste, te gen yon direktè ki te vini, ki te òganize yon parad 18 me avèk timoun yo, pou ke yo te kapab enkilke timoun yo le sens du drapeau. E, pou m site sa yo senpleman, gen yon pakèt lòt bagay ke nou reyalize pandan rive nou la. Donk, nou menm, nou la kòm edikatè pou nou rehausse l'image de l'éducation dans ce pays, e kèlkeswa kote n pase, se sa n fè. Nou bay rezilta. E se sou baz rezilta ke m abitye bay. Pandan 6 an m te direktè Lekòl Nasyonal Repiblik, Lekòl Nasyonal Don Direland Dumerlin. Lè ministè a t ap gade nan achiv pou yo te wè nan Lwès la ki direktè ki te kapab vin la, ebyen, devolu ministè a tonbe sou mwen. M pa t gen akwentans ak minis, oke. Paske tout moun konnen ke mwen pa t nan linye minis lan. Se vre, minis lan se te yon direktè dekòl avan, men se pa sou baz zanmitay. Se sou baz rezilta. Donk, jodi a la, nou menm, n ap kontinye fè travay nou. N ap kontinye bay sèvis a la kominote. Paske lekòl, dabò, dan la kominote, li o sèvis kominote a. Donk, se nan sans sa ke mwen menm kòm direktè, nou jwenn apui paran ki nan zòn nan, oke, e ki yo menm eksprime atachman yo a mwen menm k ap fè yon travay serye, yo pa ka repwoche anyen.